Men dlo a wi. Moun anndan yo te pa bwè dlo. Pa ret anpil non. Antouka, sa l di an, fò m pran an konsiderasyon wi, paske gen medam ou konn ap diskite pou yo, epi yo nan mouvman rèd wi. M al met kontwòl sou sa wi. M al met kontwòl sou sa. Se depi maten m soti la mesye. Pa jwenn anyen menm non mesye. Pa jwenn anyen menm non. M soti la m pa rantre anyen menm non. Bon pita sa m pral manje pita la. Epi m gentan ap bay. M poko konn sa m pral manje pita la. Bon, m pa konn sa pou m fè la non. Bebe kòb la m vin dèyè la wi. Kòman kòb la w vin dèyè a? Ou parèt ou pa menm salye menm. Nan ki salye m te avè w? Kòb la m tou vin chèche nan ki salye m te avè w? Ah, fon ti chita, fon ti chita pou m ka pale ansanm avèk ou. Paske ou pa ka vini pou ret pou kanpe. E tout e pa kòb la pou ban m la m pap chita non. Ah, chita, chita. Bon, depi maten m soti la, m vire, m chache, m pran lari a, bon. Finalman m pa jwenn anyen. Bon, ou vini la, ou vin chèche kòb la. Erezman ke ou pa jwenn kòb la. Paske depi maten m soti la, m pa jwenn anyen menm vire la ya bon m ap panse la si w te gen yon ti bagay la m panse se yon bagay ou t ap pote ban mwen la pou m te ka manje. Paske m pa soti m pa jwenn anyen menm. Ou serye? Bon, ou t ap wè m, ou t ap wè m ap souri. Nan kisa m pran la a? Men dlo a wi, 5 dola wi. Nou pa achte dlo? Jounen an blanch wi. Woy, bonswa. Lage m Ey, m ap pale avè w konsa w ap kouri. Talè. M ap pale avè w pa bezwen pè. Ah! Fanm nan p ap koze avè w aki woy. Sa l genyen li pè konsa? Sa m gen m pè konsa? Pa bezwen pè, li p ap fè w anyen. Pwochèn fwa se avèk yon mato wi l ap vini. E pa vre, m te gentan pale avè l, li p ap fè sa. M ap pale yon bagay avè w, fò w tande. Kòman w ye, anfòm? Kòman m ye? M mande w èske w anfòm? Wi m anfòm, e ou menm? A m pa anfòm pou bagay ki te pase a. Ou pa anfòm? A fò ki bon. Konsa pandansetan m renmen w se konsa w ap pale? Sa l ye? Sa vle di tout paske w renmen m nan m oblije ap pran baton pou ou? Bon mwen menm m ap fè sakrifis pou m wè chak lè lè fini se konsa w ap pale? Sa e pou ou. Kyèt men! Genlè sa Naïka di m nan se vre men? Ban m wè. En en. M pa ta kwè men. Ana ban m bon deran la wi men. M kwè Ana pa t renmen pale a moun men. Kounye a Ana kanpe nan lari men ap pale a machann dlo men. Kyèt men! Men fò m swiv manzè pou m wè sa manzè ap fè. Ou pa eseye konprann lè moun ap pale avè w pou tande? M ok, m ap pale avè w, tande sa m ap di w la. Jodi a la, fò di m te gentan konnen m ap kwaze avè w. M pran lari a la, sè m nan pa menm konn. Enhen, yè konsa, avan yè konsa w te di wi. Li pa t konnen vre, m pa t konn ki kote l t ap soti tou. Ok. Talè, ban m wè si l pa prale. Ok. Woy, poukisa l ap bagay konsa? Poze w tande manman. Tèt chaje. M vin kote w la la pou m di w, m ap mande w anpil, anpil, anpil eskiz pou bagay ki te pase nan toujou a. Paske m pa t konnen si l t ap pase, li pase konsa, m ap mande w eskiz. Enben ok, ou mèt ale. Paske m pa vle. Kòman pou m ale a? E konsa m ap mande w eskiz, m vin prezante eskiz mwen, se konsa w ka pale? Kounye a paske w se yon machann dlo, m gen yon lanmou pou ou, lanmou an pa ka pataje. Ou oblije pè pou sa e mwen menm m pa pè tou mwen menm. M pa gen mennaj pa m. Bon, talè, ok, ou byen di wi. Ou gen mennaj pa w. Poukisa mwen menm ki nan lari a la, wè sa, se li. Li k pou ban m manje, M ka li pou retire w ladan l. Ou ka retire m ladan? Jan w bezwen retire m ladan, w pap ka retire m. Paske imedyatman w ka retire m la, sè w la e kase l ap kase tèt mwen. Epi m prè pou m mete lanmou sa an je wi, si w wè sa. An, enben, lanmou nan ou mete l. Kit sè m nan te di moun sa, kit li pa t di moun sa, m prè pou m fè tout bagay paske m renmen w. Lanmou lan ou mèt mete l devan kouri dèyè l. Ebyen cheri e kòb la m te bezwen wi. Monchè, m konnen w bezwen kòb la anpil cheri. Men, nan semèn nan bebe, ou pa bezwen pè, m ap ba ou kòb la. Ou pa bezwen pè, ou pa bezwen krent nan semèn nan, kòb ou ap nan men w. Ok bebe, m pral bay serye. Ou pa konnen m kwaze avè Ana avè yon machann dlo k ap fè womans nan lari a? Kòman yon machann dlo a? Cheri w tande m machann dlo. Hee, se yon bagay m pa ka konprann. Yon machann dlo pou Ana ap pran, ap fè womans nan lari. L ap pran plezi. Pran plezi nan yon lari. Wi. Kòmsi li pa wont? Enben li renmen nèg li. Pa bon. Paske mwen menm papa. Ou serye la? M vin nan vil la, e nèg andeyò m ye. M vin nan vil la, e ti dlo a m ka bwase pou m fè ti kòb. M ba w soti, m pa konn kote w soti, m pa konn sa k voye w, se espedisyon w ye, ou vin renmen m. Kòman, sa k ap koule nan venn mwen e san l ye wi Waky. Sa k ap koule nan venn mwen e san l ye, w pa konn kè e 4 branch li gen ladan l? Sa k ap bat la e yon venn li ye wi. Ok, E kè m wi. Ok, ok. Ou te vin mande m eskiz? Wi. Ebyen pa gen pwoblèm. M pa swete w kite m non Waky, m pa swete w vire do ban mwen pou w kwaze m nan lari pou w ap kouri pou w ap fè menm bagay sa yo non. M ap gade pou m wè. A e bwase m ap bwase. Ban m ale manman. Ban m ale, ban m ale. Babay. W ale konsa w pa di m Men dlo a wi. Men dlo a. 5000 dola, 5000 dola, 5000 dola. Men dlo a wi. Men dlo a. 5000 dola, 5000 dola, 5000 dola. Gad figi nèg la men. Kounya la, avè sa, avè moun sa pou Ana ap twonpe m men. M pa kwè bagay sa son bagay serye non. Bon, bon wè, m pral nan bouda Ana pou m konnen sa l ap fè a la, si son bagay serye l ap fè la mwen menm. Bon, ale, ale. Ana! Ana! Men cheri kòb la m te vin chèche wi. Ebyen, cheri, nan semèn nan, m ap ba w kòb la nan semèn nan. Mwen pa gen pwoblèm, chita la, pa al travay. Ana, eh? Ana! Oh, baby, e pa se moun k ap rele m non. Bonswa. Ki mòd anbrase sa? E konsa w konn anbrase m? Konsa m konn anbrase w? A machann dlo sa la, sa w t ap fè la? M t ap pale cheri. Mwen m pa ka pale avèk yon moun. Wi, konsa se toujou konsa nou menm fanm. Moun toujou ka pale a moun. Men boum, pi devan w tande relasyon fonde. Sa k pou di se pa achte m t ap achte nan men l? Kot dlo mwen nan men w lan t ap achte nan men l nan? Li genlè pa t gen monnen. Pa t gen monnen? Kounye w kòmanse pa kwè nan mwen, pa vre? Oh Senyè! Aprè tout tan sa nou gen ansanm nan, se kounye w pa kwè nan mwen. Se kounye w wè m ap twonpe w. Se pa kwè m pa kwè nan ou, cheri. Men gen de jan moun ou kanpe nan lari, li pa fè m byen men, m pa alèz men. Pandan m ap di w sa, gen moun ki pote m plent pou ou deja. Kiyès ki pote plent pou mwen an?